M pa nan sekirite. Kounye a, si se mwen k ap siveye la, m pa nan sekirite. M manke konprann. Jid vin jwenn mwen wi. Vin jwenn mwen wi. Vin jwenn mwen Jid. Pou tout moun te la. Vin jwenn mwen Jid. Pou tout moun te la. Malgre m kòmanse granmoun. Tande, malgre m kòmanse granmoun Jid. Se pou m ap fè ti kabichon menm tan ap dòmi yon flo ap pete sou moun. Sa k pase Jid? Ton Sivone, yon gwòg m gen nan tèt mwen, yon gwòg ki pote m ale wi. Mezanmi ooh. Kounye a la se te sekirite ou tap ban mwen la ou tap kite yo pran mwen Jid. Ret konsa mesye, ret konsa. M anvi ri wi. Dlo pat sansib. Mwen sa wi Jid. Ki lè w dòmi wap pete se oh. An mwen tap dòmi tou paske nou 2 a tap siveye. Non franchman ou konnen m tèlman ap gade isi m pa kontwole si wap dòmi non. Mwen kap pote m ale depi lòtrejou jou la menn. Non bon mwen move kout frèt la wi. Si son granmoun m pa gen respè pou papa m tap m tap. Bat mwen Jid, bat mwen, bat mwen si respè wap pale de respè. Wè wè misye wap fèm pase, wè misye wap fèm pase, wè misye wap fèm pase. Jid pran kòlèt mwen. Wi, wi, pran kòlèt mwen. Pran kòlèt mwen Jid. Ou pa konn moun. Yo rele m ti landeng, 106. Yo rele m kòman? Pa gen pwoblèm, m ap pale fanmi m pou ou. Ha? Pa gen pwoblèm non. Antouka, travay la pa fini non frè m. Chèche youn avè m wi. Li pa fini toujou malgre kout frèt sa ou ban m nan la li pa fini toujou. Jid mwen di w sa, chèche youn avè m wi frè m. Mwen pa di w anyen ankò. Sa pou da granmoun nan rete. Pa gen pwoblèm avè w tande. Ok. Ti founi! On fourik mòde di konsa.